Bienvenue sur Kònè Jèn. Non pa m se Abigail Cessier e se yon privilèj pou m kapab la avèk ou jodi a. Jan ou ka wè nan tit videyo a, jodi a n ap kòmanse yon nouvo seri ki rele Obéissance vaut mieux que sacrifice. Pa bliye m te di w ke sa se fraz pou ane a, e vèsè a se te Ezayi chapit premye vèsè 19 ki di ke si w obeyi a sa m di w fè a, w ap manje pi bon rekòt peyi a. Se sou menm liy sa ke n ap kontinye avèk nouvo seri sa ki se Obéissance vaut mieux que sacrifice. So pou mwa janvye a, nou te gade mo pou ane a, vèsè pou ane a, e nou te gade kòman nou kapab set up goals, ok? Pou mwa fevriye a, n ap fokis sou seri sa, ok, ki se Obéissance vaut mieux que sacrifice. N ap gade ki karaktè nan Bib la ki te soufri paske yo pa t obeyi a lavwa Bondye, ki karaktè ki te reyisi tou, reyisi paske yo te tande, yo te obeyi a la parole de Dieu. So, rete branche, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Mèsi dèske w te rete branche. Jan m di nou an, jodi a n ap kòmanse yon nouvo seri ki rele Obéissance vaut mieux que sacrifice. E jodi a, de pèsonaj ke nou pral gade ansanm, se de pèsonaj ke m panse ki ase koni nan Bib la, men si w pa rekonèt yo, pa gen pwoblèm, n ap dechifre de pèsonaj sa yo ansanm. So, de pèsonaj sa yo, se Sayil avèk Jonas. Sayil, Jonas. Sayil, Jonas. Ok. Ann kòmanse avèk Sayil. Kiyès Sayil te ye? Sayil se te yon wa. Ok? Se te yon wa ke li te ye, wa pèp Izrayèl la. E li se te yon wa ki te vrèman koni. E se akoz de dezobeyisans li ke li te vin pèdi pouvwa l. Ok? Li te vin pèdi pouvwa l, ki vin bay plas, oubyen jan kanmenm k ap di, ki vin pèmèt David jwenn okazyon pou l te vin wa. Ok? Men anvan nou rive jiskanba kote David la vin wa, so Sayil se te yon wa ke li te ye, wa pèp Izrayèl la, e Sayil te gen anpil pouvwa, ok? Sayil t ap mache avèk Bondye, men te vin rive yon kote, ok, vin nan gè avèk yon pèp ki rele Amalèk. E Bondye ba yo viktwa. Bondye bay pèp Izrayèl la, wa Sayil viktwa depi anlè. Men, li ba yo enstriksyon kisa pou yo fè pou yo ka gen viktwa. So, li di nou, deja livre pèp Amalèk la nan men nou, men sa pou nou fè. E n ap jwenn istwa sa nan liv 1 Samyèl, chapit 15. Ok, se la n ap jwenn istwa sa kote Bondye bay wa Sayil enstriksyon kòman, kisa pou l fè, kisa pou l pa fè, pou l kapab genyen batay la. E enstriksyon sa yo li te bay pwofèt Samyèl, pote bay wa Sayil. So, enstriksyon se te pou yo touye tout moun. Touye tout moun, timoun, granmoun, bebe, bèt. Tout bagay nèt ki te pou Amalèk yo, yo te sipoze touye. Pa t sipoze gen anyen rete. Ok? Men Sayil pa t tande. Ok? Sayil di, mezanmi, pou m touye tout moun, menm timoun tou, menm bèt yo, menm fi yo. So, Sayil te twouve li pa t, kòmsi li pa t bon pou l te touye tout moun. So, Sayil te epanye lavi bèt ki te gwo, ki te gra yo, konprann, pou l te fè sakrifis pou Bondye. Again, w ap jwenn istwa sa nan 1 Samyèl chapit 15. So, Bondye pa t kontan, paske Sayil te dezobeyi. Sa l di w fè a, li pa t fè l. Paske dèfwa, nou panse nou konnen pase Bondye. Like, nou panse nou konnen pase Bondye. Defwa Bondye di nou fè yon bagay. Nou di, m ap fè tèl bagay pito. Si m fè tèl bagay, l ap pi bon. Like, Bondye di w, chèk sa, chèk w ap touche a, bay tout chèk la legliz la. Tande, yon egzanp, m ap ba ou, li di w, bay chèk la legliz la. Ou menm ou di, bay tout kòb sa legliz la, pou pastè a ka manje. Ban m ede pòv yo a mwatye, ban m ede moun Ayiti, ban m ede òfelen yo a konbyen kòb, epi rès la m ap bay legliz la. Se pa sa Bondye te di w. Èske se sa Bondye te di w? Non. So, defwa, nou, Bondye di nou fè yon bagay, nou twouve ke nou konnen pase Bondye, nou gen pi bèl ide pase Bondye, epi nou deside fè sa nou vle. Ok? So, obéissance vaut mieux que sacrifice. So, Samuel te panse l t ap fè yon bagay, li kite bèt yo pou l fè sakrifis pou Bondye. Èske Bondye te di w li te bezwen sakrifis? Non. Li di w touye tout bagay. Ou menm ou di, ban m kite. So, Bondye pa t renmen sa. Li pa t, paske lè l di w fè yon bagay, just fè l. Pa panse w gen pi bèl ide pase l, pa panse w ka fè. That's not how it works. So, Bondye te fache, e l te di Samuel pou l al di Saül ke it's over. M pa avè w ankò, degaje w, piske m te di w ap wa ou wa, men menm menm, m pa avè w ankò. Piske w deside fè sa w vle, m pa avè w ankò. E akoz de sa, Bondye te retire men l, li te retire pwoteksyon, li te retire anointing li sou Saül. Saül vin pèdi wayòm nan. Bondye oblije al chèche David jis nan pak bèt kote l t ap gade mouton pou l vin wa. Ok? So nou wè jan Saül te yon wa, li t ap byen mennen. Se paske yon sèl kout desizyon ke li pran. Alò, Saül fè, si n ap li liv 1 Samuel, 2 Samuel, n ap wè vrèman plizyè bagay ke Saül fè. Wi, Saül pa t tande vre, non. Tout sa Bondye di l fè, gen kote olye pou l tann pwofèt, li pa tann pwofèt, li fè afè pa l, li mete ach la devan. So, si n ap li vrèman premye Samuel, vrèman enteresan, a lot of drama. Saül vrèman vre pa t tande. Bondye pa renmen moun ki pa tande. Depi w wè l di w yon bagay, li pale avèk ou, ou konnen se avè w l ap pale, obeyi, obeyi, obeyi. Paske obeyisans vaut mieux que sacrifice. So, se konsa, ok, avèk lòt bagay ankò, gen, m ap summarize story an pou nou, paske, men si w gen tan lakay ou, m ap ankouraje w pou li, se konsa, Saül te pèdi wayòm nan. Ok, paske li pa t obeyi à la lettre a sa Bondye di l pou l fè a. Lòt pèsonaj ankò ke m te vle pale avèk ou, se te Jonas. Ok? Jonas, so, si w se yon moun ki grandi legliz menm jan avè m, ou konn istwa Jonas. Jonas se te mèt di yon evanjelis, ok? Si n ap mete l nan tan 2024, se yon evanjelis ke li te ye. Bondye te voye l pou l al Niniv, yon peyi kote ki rele Niniv. W ap jwenn istwa sa nan liv Jonas nan Bib la, nan Ansyen Testaman, ok? Voye Jonas pou l al Niniv, pou l al preche levanjil. Pou di moun yo repanti. Jonas deside di men menm, m pa pral Niniv. Jonas di men menm, m pa pral okenn Niniv men menm. M pa pral preche a Niniv. Jonas pati, l ale, l pran bato, l ale. Lè l rive nan bato a, Bondye di, e pa Jonas m voye Niniv pou mwen. Sa. So, gon gwo tanpèt, on gwo tanpèt, on gwo tanpèt ki vini, ou konprann, van, bagay sa yo, e bato a manke senk, efondre. Nan tout moun ki nan bato a kriye, mezanmi, sa k ap pase, sa k ap pase? Jonas li menm, l al dòmi. L al dòmi. Wè l al Niniv, li pa al Niniv, l al nan bato, l ap dòmi. Nan moun yo di, mezanmi, gad yon tanpèt, mezanmi, tout moun pè, kouman w fè w ap dòmi, Jonas, Jonas? Jonas pa care, Jonas ap dòmi. Kounye a la, moun yo, ou konprann, nan tèt yo, kòmsi yo enkyete, mezanmi, nou nan lanmè, èske nou pral mouri, bagay sa yo, Jonas ap dòmi, yo rele Jonas, di Jonas, Jonas, men siklòn, men tanpèt, bato a pral efondre, Jonas. Oh, oh, Jonas. Jonas pa care. Jonas ap dòmi, ok? So, kounye a yo oblije ap rale sòp yo, wè, mezanmi, kiyès ki afòt lè gade wè Jonas. Mande Jonas, kisa w fè pou lè sa Jonas ap di, oh, l ap sèvi Bondye, li dezobeyi Bondye, etsetera. Kounye a yo di, sa n ap fè avè w la, Jonas? Kisa n ap fè avè w, Jonas? Kounye a la, li di moun yo, lage l nan lanmè a. Èske w tande? Lage Jonas nan lanmè. Again, m ap summarize story an pou ou. Lage Jonas nan lanmè, pou sa k pase, pwason vale Jonas. Jonas fè 3 jou, 3 jou, 3 jou. Jonas fè 3 jou nan vant pwason. Imajine w, ou anndan vant pwason. Like, imajine w gen likid, san everywhere. Jonas te ka evite tout bagay sa yo. Tout bagay sa, Jonas te ka mouri, reken te ka manje l, li te ka nwaye. Ou wè tout bagay ki te ka rive Jonas, jis senpleman paske l pa t vle al Niniv. Senpleman paske, e nan gras, mizèrikòd Bondye, Bondye fè pwason vale li, li pa mouri. Men sa te ka pi mal. Jonas te ka pèdi yon pye, te ka pèdi yon bra, konprann, reken manje l, etsetera. So, men malgre sa, nan gras ak amou Bondye, apre 3 jou, Jonas sòti sen e sòf vrèman vre l al Niniv. Li t aprann leson l. Ok? Men nou wè tout dega, tout bagay ki rive, jis paske Jonas pa t vle obeyi. So, nou gen de diferan pèsonaj. Nou gen Sayil, nou gen Jonas. Ok? Sayil, se te yon wa, li te gen lajan, li te gen pozisyon, li te gen pouvwa. Ok? Li te dezobeyi. Li te vle fè yon bagay ki te pi bon ke Bondye. Nou gen Jonas, li pa t rich, li pa t gen anpil kòb, li pa t gen anpil pouvwa. Li te yon senp sèvitè Bondye, li te yon senp evanjelis. Yo voye l al evanjelize, li deside, again, li deside l pa prale, ak tout sa k rive l. So, de pèsonaj sa yo, toulède te panse yo konnen kisa k pi bon. Toulède te panse yo konnen kisa k pi bon ke Bondye. Yo di, ah, m p ap fè tèl bagay, m ap fè tèl bagay pito. But, who are you? Pandan m ap li istwa sa yo, mwen fè yon ti souri. Rezon ki fè m fè yon ti souri, paske mwen ka wè tèt mwen, e m si w ka wè tèt ou tou nan mitan de istwa sa yo. Konbyen fwa Bondye mande nou pou nou fè yon bagay, nou pa fè l? Li ka mande nou yon bagay ki senp, tankou di entèl bonjou, oubyen mande entèl padon, menm si se pa ou menm ki te fè l. Oubyen tou l ka mande w bagay ki pi difisil, tankou al preche levanjil nan yon zòn ke w konnen ki pa bon. Ok? Oubyen pa pran lajan sa, menm si w wè gwo mas lajan sa, ou konnen ou gen dèt ou bezwen, pa pran lajan sa. Oubyen ou p ap travay depi konbyen tan, yon moun ofri w yon djòb, pa pran djòb sa. Ou konnen ou gen anpil dèt, ou bezwen, pa pran djòb sa. Oubyen pa marye ak moun sa. Oubyen pa kite zòn sa, move nan tèl peyi, pa gen moun nan, like, konbyen fwa Bondye mande nou pou nou fè yon bagay ki ka fasil oubyen difisil, epi nou dezobeyi Bondye konplètman? E swa nou fè sa l di nou fè a halfway, nou fè pwòp vèsyon de sa l mande nou fè a, oubyen nou pa fè l ditou pa. Oubyen n ale, n al fè lòt bagay ke l pa mande nou at all. Men pou nou di n ap fè yon bagay pou Bondye, n al fè l, olye nou fè de sa li mande pou nou fè a. Konbyen fwa sa rive? Kisa k t ap rive si Abraram te menm jan ak Sayil oubyen Jonas? Lè Bondye te mande l pou l te kite peyi l, kite vil li, kite moun li konnen, pou l al mennen l yon lòt kote. Kisa k t ap rive Moyiz si Moyiz te fè menm jan a Sayil a Jonas, lè Bondye te di l pou l al kot Farawon pou l al delivre pèp li? Ki sa t ap rive Jezi si li pa t aksepte vin sou latè pou mouri pou nou? Kisa ki t ap rive Estè si li pa t pran assignment ke Bondye te ba li a? E kisa k ap rive ak assignment pa w, ak gift pa w la, ak sa Bondye ba ou a, si ou pa fè sa Bondye di w pou fè a? Nou nan nouvèl ane, ok? Nou nan nouvèl ane, anpil moun ap fè plan. Gen anpil bagay tou Bondye ap revele w. Kisa l vle w fè, kisa l pa vle w fè. Èske w ap fè tankou Sayil ak Jonas? Pou dezobeyi l epi pou w ka deal avèk konsekans la? Oubyen w ap fè tankou Moyiz, w ap fè tankou Abraram, w ap fè tankou Jezi, w ap fè tankou Estè, w ap fè tankou Rit, w ap fè tankou Debora, epi w ap fè tankou Samyèl, w ap fè tankou David, w ap obeyi a sa li di w pou w fè a. An nou priye ansanm. Senyè Dye, nou di w mèsi pou pawòl ou. Paske pawòl ou se wi e amèn. Sa m renmen ak pawòl ou se ke Bib la ekri plizyè lane de sa. Potko menm te konnen m t ap fèt menm lè Bib la te ekri. And yet, jodi a la, chak fwa n ap li Bib la, ou sèvi avèk de istwa pou w ka korije pwòp tèt ou. Seyè, men lavi nou pote ba ou. Tanpri, pa kite nou tankou Sayil ak Jonas, pou se apre nou vin sibi konsekans pou n ap deside obeyi w. Men pèmèt ke nou kapab deside obeyi w right away. Lè w di nou fè l la pou nou gen fòs, kouraj. Tanpri Seyè, ba nou fòs, kouraj pou nou obeyi a la pawòl ou vle nou, pawòl ou. Obeyi a enstriksyon ou, obeyi a sa ou vle nou fè, paske nou konnen e nou konprann ke obeyisans vo mye ke sakrifis. Se konsa nou priye w, o non de Jezi pitit ou, k ap viv e k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn. So, se tout sa m te pote pou ou jodi a. Si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w. Pa bliye pou subscribe si w poko fè sa, pou ka jwenn notifikasyon yo lè m met videyo, epi m ap wè ou lòt semèn si Dye ve. M renmen nou anpil.